pran yon lòt sijè. Dimitri Vorbe, c'est votre frère, mesye Joël Vorbe. Yon kòmantè sou sitiyasyon l prezantman Ozetazini. Ebyen, Dimitri, efektivman, jan nou tout nou deja anonse l, il a été interpellé par les services d'immigration aux États-Unis vendredi. E misye tout papye li an règ, de toutes les façons, misye nan yon peyi demokrat. E misye ap tann pasyamman pou ke yo kapab prezante l devan yon jij afen ke l prezante dokiman l. So, nou panse ke se yon moman, se yon bagay pasaje, ke avan lontan l ap rejwenn libète l. Mentnan, gen de moun ki konsidere le sort ke fanmi w ap viv, les Vorbe, e pou m site Dimitri li menm, e aprè mise sous séquestre de maison et de entreprise Sogener, li di ke se la persécution politique qui se poursuit. Vous avez ce sentiment, e si wi, kouman w ka eksprime l? Wi, se yon pèsekisyon politik k ap kontinye, men ki fè pati de tout pwoblèm sistèm lan, piske jodi a, yo enstrimentalize aparèy jidisyè la à leurs fins personnelles, paske jiska jodi a, okenn nan manm gwoup Sogener la, kouzen m Dimitri, monnonk mwen e konsò, yo pa gen aksè a okenn jij. So, libète endividyèl yo menase depi prèske 1 an kounye an. Alòske se t on bagay ki trè senp, se yon kontra ant Leta ayisyen e yon antite prive ayisyèn ki fè efò pou l te envesti ann Ayiti. E kontra sa a, li te gen 2 kloz enpòtan de rezilyasyon ladan, pou di ke ou gen dwa a nenpòt kèl moman, pa gen pwoblèm, vle reprann santral la. E si se nan ka 1 an ke w vle repran l konplètman, ou gen yon dedomajman pou peye pou w kapab repran li. E dan dezyèm ka, si ou panse ke gen yon lòt pwoblèm o sen menm di kontra e ke w pa ka jwenn yon teren dantant, e ke w al chita autour d'une table en arbitrage pou diskite l. Men jodi a, jan w ap konstate l, y ap acharne yo sou yo dirèkteman, men w pa tande okenn acharnement sur aucun directeur de l'État. Alòske le contrat c'est avec l'État ke li etabli, ou pa tande ni direktè EDH y ap kouri dèyè l, ni yo di l ke li nan koripsyon avèk yo, ou pa tande okenn minis, ke l dè finans, ke l dè TPTC, ke y ap kouri.